pi rèd. Antouka, jiskaprezan la, e se Kolèj Kodi e ki gen 0 sur 3. E se konsa ke l ye, men non, yo gen kontwòl avèk Lycéen. Men finalman, e la bonne ouverture du côté dwat, y ap sòti avèk le dossard 11 lan. N ap pale mesye Fernando, e pa pou lontan, e Fernando gen kontwòl balon an, li mete l atè nèt. E se konsa ke l ye, rete fidèl avèk nou, e pa gen pwoblèm pyès, e pa bliye ke nou pa pou kont nou jodi a, n chaje ak moun nan kay la. E se konsa ke l ye, men djaz ou, isi Valdo le gran mèt koze a, e pa gen kote n pa frape, e se pral rete avèk le lycée de Port-à-Piment, mesye a li menm, e ki mete pli lakay, e posiblite la danje pou lekip, men non, yon devyasyon fèt, abit la di gen fot. W ap gade boul tande boul, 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 e gade boul tande boul, e mesye Raymond Rousseau, mesye a k ap fete anivèsè l jodi a, e pa gen dout ladan l, bòn fèt zanmi m, e se pral yon kou fran avèk e lycée de Port-à-Piment, men djaz ou, isi Valdo le gran men djaz ou, e pa gen pwoblèm pyès, e Morose Mackenson kòman w kanpe lan moman sa, yo di m ou byen seye, ou byen kanpe, e se pral yon kou fran, men fòk pral gade nan kèl mezi, e si l ka mete tout moun dakò, e fanatik lise yo kòman n kanpe, e fanatik kolèj yo, yo fè konnen ke tout moun ki lekòl nan kolèj kanpe dèyè kolèj, e moun ki lekòl nan lise kanpe dèyè lise, e jiskaprezan la, nou poko ladan l, e byen seye byen kanpe, e se pral yon kou fran avèk lycée de Port-à-Piment, le dossard 10 la, mesye gen kontwòl balon an, n ap pale mesye John Kelly, li tenbe li pran elan l, men trajektwa balon an koupe nan wout, danje a toujou la, e devyasyon de la tèt, wi se yon balon pral sòti, e se pral yon kout pye de bit, e pou lè kolejyen, n ap pale de kolèj Cody de Les Anglais, e kolèj sa tenbe l, nou ka konsidere sa kòm yon klasiko, yon klasiko est un classico. E de tous les pays du monde, nou pral lese tann, mesye ap pral degaje kan l, le dossard 4 la, mesye ap pot non Benson, li mete l pi lakay se lavi etènèl. Yo gen bal dan laks, e konsa nou ka site nou pral mete a plat nèt, e pa gen jèn pa frape kon jeu de main, abit la li menm, e ki akòde yon kou fran, e pou kolèj Cody, e pa gen dout ladan l mesye, moun Despa kòman n kanpe, moun Lèzanglè kòman n kanpe, moun Chadonè Ti Lyon Lakawàn Bonpa, o Letènèl, e tout moun sa yo solid yo granmoun, e se pral yon kou fran avèk e kolèj Cody, le dossard 10 la mesye pi lwen kay se lavi etènèl, men djaz ou, e mèt koze a manman, e pa gen pwoblèm pyès, yon balon pral sòti an touch, e se pral yon de touch, e pou lycée de Port-à-Piment, men djaz manman, men mèt koze a isi Valdo Legrand, le dossard 8 la pa mesye Pierre Louis, li mete l pi lwen lakay se lavi etènèl. E gade bout de bout, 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 e gade bout de bout. Mesye Rico li menm, li fè konnen l gen bon bon dega. Antouka, lè w fin pran bikoul ka Wilgash, e vin pran ka vin pran bikoul la ka e vin pran e dega ka mesye Rico. Lè w fin ka madam Adliz, ou fin pran wonm babankou, e vin pran dega ka mesye Rico. E se konsa ke l ye mesye, e pa gen dout ladan l, e se Pòtapman k ap fè koze, e pa gen menm pyès, y ap sòti avèk, e lè kolejyen men non, e son devyasyon k fèt nan defans, y ap sòti la mesye, e konsa n kase tempo a, e posiblite men tout sa sou moun yo, le centre de la boîte danger pou lè liseyen men non.